Mezanmi, se konsa sa ye nan Las Americas, sèvis nan Suriname. Ou menm ki ta renmen antre Suriname san kè kase. N ap di yon gran bonswa avèk tout fanmi, zanmi ki sou TikTok nou yo, Facebook, YouTube. Gon ansanm de moun, anpil moun, anpil moun ap ekri m, anpil, anpil moun ap ekri m konsènan Suriname, non Suriname pa ouvri, gen prèv. Ok, m pral pou videyo nou sot wè la a, se videyo vòl ki te fèt pou Suriname. Dakò? E pwoblèm ki gen nan Ayisyen, depi gen yon vòl ki fèt, ou pa ka eksplike yo pa A plis B. Ki kote moun yo pase, nan ki avyon, e nan ki peyi, ki kote yo fè eskal, ki bagay, ki dokiman. Epi yo menm, pou yo kapab annik pran yon pakèt pil moun a fo dokiman, voye al fè eskal nan peyi sa a. Epi apre ou tande peyi sa a di non, li pap resevwa Ayisyen ankò. E sa yo bezwen fè l. Yo te fè l pou Jamayik. Yo fè l pou Babad. Yo fè l pou Providencial. Men yo fè l la, sot fè l la pou Kolonbi. Pase ki sa l ye, gon bagay nou bezwen konprann. Kolonbi ki mande viza jounen jodi a, se Ayisyen k lakoz. Kòman fè se Ayisyen k lakoz? Lè Avianca pran 20 moun pou l antre Kolonbi, de Kolonbi pou y al Bolivi, e moun sa yo te gen yon biyè ap retounen sou 8 jou. Lè yo rive Bolivi, Bolivi pa aksepte moun sa yo, l voye moun sa yo retounen. Lè sa a, konpayi avyon an li an defisi. Jan w wè Copa te fè l la. E konsa tou Avianca fè l. Lè konpayi a li menm li an defisi, kisa l ap fè? L ap chita avèk èpòt lakay li a pou l wè ki mezi yo ka pran pou anpeche Ayisyen anbake nan avyon yo a. Epi yo fè l. Ou al Meksik, y ap voye w tounen. Ou antre Bolivi, pa jou y ap voye 30 moun tounen. E lè avyon an al Bolivi, li pa t gen pou l retounen avèk ou nan demen. Lè pou l retounen avèk ou, se yon defisi l fè. Lè sa a, se nòmal, yo oblije pran yon desizyon. E se youn nan rezon tou, si gen yon koulwa ki fèt, mezanmi, e pa, e nou t ap santi nou alèz pou n di Ayisyen, men ki kote w ka pase, men kisa pou w fè. Nou t ap pi alèz pou n fè sa. Men pwoblèm nan, se kòman w pral fè l la. Paske Ayisyen gen pwoblèm lakay li. Si l di yon moun li pa ka fè yon bagay pou ede l fè l, li santi l ap mouri, non, li pa konsa. Ou pa ka fè yon bagay, bay yon lòt moun ki kapab fè l pou l fè l. Nan moman an la gen vòl Sirinam, klèman chak jou moun ap antre Sirinam. La nou p ap ka ba w detay yo vre, sa se klè. W ap antre an kontak avèk nou, n ap di w men kòman sa ye, men nou p ap ka ba w yo jan w panse l la. Paske kan nou konnen se dezòd nou pral fè.